Nou konnen sa l ye deja, mwen pral prezante nou yon dènye lòt grenn atis nou ki rele Aki Toutan epi Yo, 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 se Aki, mwen di nou sa, ki pwofite al ranmase tout grenn abòne ki gen nan lari, vin lage yo sou paj la. Poup! Mwen m prezidan, m la pou m al fè nou ri nan tout grenn epizòd ki gen silvouplè. Yeah, nou tande tout sa k pale yo lan wi, tout sa yo se verite, pa bliye ranmase yo, ranmase yo, kouri pote ba nou rapid, vit, vit. Se sa l ye toutan, pou pral prezante nou yon lòt atis nou, Miyou Toutan Ofisyèl. Bon, hello guys, non atis mwen se Miyou Toutan. Wi, pa nou an. Anpil lanmou pou nou. Abòne, like, kòmante, n ap jwenn pi bèl bagay sou chanèl la. Non chanèl la se Jean-Rony Officiel. Pil lanmou, mwa, bisous mes amours. Plezi pral gaye, fè m plezi. Akoz depi nou pa ka abòne avè m, nou pa ban m like, nou p ap byen pase. Mèsi mes amours, mwa, mwa, mwa. Yeah, mwen prefere nou mete tout sa k ap pale yo an pratik epi pataje, kòmante epi love, love li ye toutan. Biw!